Hey, kijan nou ye? Nan videyo jodi a, nou pral pale de plizyè pwen k ap fè aktyalite nan dènye moman sa yo ki konsène Ayisyen k ap viv Sendomeng oswa ki konsène Ayiti. Nou pral pale de dosye imigrasyon, de gwo deklarasyon ke prezidan Sendomeng lan, mesye Luis Abinader fè ki konsène Ayiti, e nou pral pale tou de gwo desizyon ke mesye Luis Abinader deside pran ki konsène Ayiti e ki konsène peyi pa l la, ki se Sendomeng. Pran ti chèz ba w kwaze pye w, n ap vini kounya pou plis detay. Nan videyo sa, ou pral aprann anpil bagay e m pral ba w bon jan detay. N ap vini. Bonswa, bonjou, sa depan de a kilè ke w ap gad videyo sa. Se Ricky Haiti k antre lakay ou, platfòm pa w la. Yon chanèl ke nou deside mete sou pye pou n kapab motive w, oryante w, men sitou enfòme w atravè ribrik pa w la ki se Kilin Enfòme w. Kilin Enfòme w se ribrik k ap pèmèt ou toujou rete konekte avèk tout aktyalite k ap pase nan tèritwa lakay vwazen ki se Sendomeng, depi w se Ayisyen kèlkeswa kote ke w twouve w, n ap pèmèt ou toujou rete enfòme, paske Ricky Haiti, nou se je w kote pye w pa ka rive. E si toutfwa ke w poko fè pati de gran fanmi sa ki se Ricky Haiti, n ap mande w poze videyo sa e klike kounye a la menm sou ti bouton wouj la ki make abòne a, klike sou ti klòch sou kote l la pou w kapab toujou resevwa tout notifikasyon nou yo chak lè n pibliye yon videyo. E n ap ankouraje w chak lè w fin gade videyo nou yo, si w twouve kontni nou yo, yo fè sans pou ou, yo enfòme w, yo ede w, klike sou bouton j'aime lan pou w kapab toujou ankouraje nou, kite yon kòmantè pou nou epi pataje videyo sa yo avèk plis konpatriyòt ayisyen pou ke w kapab toujou rete konekte e byen enfòme de tout sa k ap pase pa bò isit. San pèdi tan, n ap pase avèk sijè nou pou jodi a. Ann ale. Premye sijè ke m ap pale ansanm avèk nou nan videyo nou pou jodi a se dosye imigrasyon. Nou raple m te di nou sa gen anviwon yon semèn ke direktè imigrasyon, mesye Enrique Garcia, de konsè avèk tout gouvènman an, yo pase lòd avèk tout ajan imigrasyon nan Sendomeng pou ke yo bay tout Ayisyen ilegal ki twouve yo nan sitiyasyon iregilye, yo ba yo 90 jou pou yo kite peyi a. Ebyen dosye sa a se pa yon fab ke l ye, se pa yon manti ke l ye, se pa yon pawòl met la ke l ye. Sa vin fè ke imigrasyon fin fou, yo fin anraje nan tout rakwen ap chèche konpatriyòt, frè ak sè ayisyen ki ilegal pou ke yo kapab depòte yo, rapatriye yo lakay yo ki se Ayiti. Kite nan kòmantè a nan ki zòn ke w ap gad videyo sa, nan ki vil ke w ap gade l, èske se Santiago, Puerto Plata, Constanza, e La Romana, Samana, La Vega, èske se kapital ke w ye, kite nan kòmantè a ki kote ke w branche Ricky Haiti. E di nou kijan imigrasyon ap evolye nan zòn ou. Imigrasyon depase bòn, imigrasyon vin pa konn lè kounya, yo depòte moun a nenpòt lè, granm maten, nan nwit, granm solèy cho, imigrasyon nan tout rakwen, imigrasyon menm antre nan kèk kay pou ke yo kapab pran Ayisyen ki legal, pou ke yo kapab rapatriye yo. Dosye sa fè anpil pale anpil, paske yo bay menm 90 jou an pou ke antrepriz ki gen konpatriyòt ayisyen k ap travay ladan yo pou ke yo kapab regilarize pwosesis migratwa ayisyen sa yo. Dosye sa nou pa konn kote ke l ap rive, men youn nan bagay ke m kapab di w se ke imigrasyon nan dènye moman sa yo, bagay yo pi konplike, se pa pakèt ke y ap depòte frè ak sè ayisyen nou yo. Sa fè ke n ap toujou pwofite okazyon an pou ke nou konseye w pou w rantre nan pwosesis legal pou ke w kapab stab nan peyi an. Palan de pwosesis legal, si toutfwa ke ou menm ou te gen viza Repiblik Dominikèn nan men l fini sou paspò w, oswa l pral fini, oswa w potko janm genyen l, ou vle antre Sendomeng oubyen w te antre Sendomeng ilegal, ou vle met viza, antre an kontak avèk nimewo Ricky Haiti an k ap pase anba a la ki se 809 216 57 17, n ap gade kijan n kapab ede w pou ke w kapab renouvle viza w oswa mete l vizavi de kontak sur ke nou genyen k ap pèmèt ou viza a nan 3 a 5 jou avèk yon pri ki ap bon pou ou nan 3 a 5 jou. Pa bliye, antre an kontak ansanm avèk nou. E si toutfwa ke ou menm ou gen viza sou paspò w, n ap raple w ke gen viza se youn, men kesyon so antre a s on lòt. Anpil moun imigrasyon depòte yo, se pa paske yo pa gen viza, se pa paske paspò ekspire, men sinon yo pa vrèman konnen kòman pwosesis sa ye. Sa fè ke n ap ouvri parantèz sa pou n di w ke wi, viza l enpòtan, wi, paspò enpòtan, men fòk ou gen so antre sou paspò w. Fòk ou gen so antre, e fòk li gen mwens ke 30 jou. Sa fè ke chak 28 jou n ap konseye w voye paspò a tcheke pou ke ou kapab toujou stab, pou ke ou kapab toujou tèt frèt pa bò isit. Si w bezwen bon jan eksplikasyon nan dosye sa tou, ekri nou nan 809 216 57 17. Nou se Ricky Haiti, nou la pou nou sèvi w. Nou pral pase nan dezyèm pwen nou ki se gwo deklarasyon ke prezidan Sendomeng lan fè ki konsène Ayiti. N ap vini kounye a pou plis detay. Prezidan Sendomeng lan, mesye Luis Abinader, sa gen 2 jou de sela depi ke l fè yon gwo deklarasyon, yon deklarasyon ki tris, Yon deklarasyon ki ta kapab fè nou wont nou menm etanke Ayisyen, ou wont pou peyi nou ki se Ayiti. Prezidan Sendomeng lan deklare ke l pa vle okenn sitwayen l, okenn sitwayen dominiken l pa vle yo vwayaje antre nan peyi vwazen an. Jis avan ke w fache, jis avan w boude, jis avan w deranje, w fristre, jis avan w poze tèt ou kesyon, èske Repiblik Dominikèn gen total sekirite? Poze tèt ou premye kesyon sa. Èske prezidan Sendomeng lan, li pa gen rezon l? Prezidan Sendomeng lan ale pi lwen pou ke l fè konnen ke li konsidere ke peyi vwazen an, an pa de peyi m, peyi w, peyi l, peyi nou, Ayiti, pa gen sekirite. Se sa fè ke yo dispoze yon ranfòsman total kapital sou tout fwontyè yo e yo voye manm batayon Caçadores yo nan montay Constanza pou ke yo kapab vijile peyi pa yo, pou ke yo kapab pwoteje Repiblik Dominikèn kont ensekirite ke Ayiti ap fè fas nan dènye moman sa yo. E yo fè konnen ke sòlda sa yo, yo fè tout pakou fwontyè yo, tout zòn fwontalye yo, yo fè tout wout yo, tout lòt kote ke yo konnen ki ta kapab itilize pou Ayisyen antre de fason ilegal, donk yo ogmante vijilans yo. Enfòmasyon ta lese konprann, pa bliye ke Ricky Haiti nou se jou kote pye w pa ka rive, ke yo ogmante vijilans yo e nan tout stasyon, nan tout ponp gazolin yo, ke l te gen avèk Dayabong, ke l te gen avèk Monte Cristi, ke l gen avèk tout lòt pwovens ki trè pwòch zòn fwontalye yo pou ke yo kapab evite kontrebann nan sa ki gen avèk gaz pou ale Ayiti. Nou konnen ke sa gen plizyè semèn depi ke gaz se pwoblèm ke li an Ayiti. Jwenn on ti gout gaz pou mete nan machin ou, pou mete nan moto, pou mete nan jeneratris ou, pou ke w kapab fè biznis ou mache an Ayiti, se yon pwoblèm ke li ye. Se yon bagay ki vrèman grav. Kidonk, yo menm, piske yo vle fè peyi, yo gentan ogmante vijilans yo nan tout ponp gazolin ki nan zòn fwontalye yo pou ke yo evite gaz achte isit pou al revann kontrebann an Ayiti. E twazyèm pwen ke nou ap pataje avè w nan videyo sa, li toujou gen avèk Ayiti e konsènan prezidan Sendomeng lan, Mesye Luis Abinader. Mesye Luis Abinader fèk pran desizyon sa ke nou ap pataje ansanm avè w la. Li fèk pran desizyon pou ke li sispann vwayaj ke li te sipoze fè nan jou sa yo la menm, ki ta gen a wè avèk patisipasyon l etanke prezidan Repiblik Dominikèn nan konferans Nasyonzini ki gen a wè avèk chanjman klimatik. Se yon konferans ki toujou fèt chak peryòd, kidonk lè pral fèt nan moman sa a, sòti 31 oktòb pou rive 12 novanm nan Wayòm Ini, ebyen prezidan Sendomeng lan deside sispann vwayaj li pou l pa patisipe nan konferans lan ankò. Èske w ta renmen konn poukisa? Ebyen, ann tande koze non. Prezidan Sendomeng lan fè konnen ke vizavi de sitiyasyon ke Ayiti ap fè fas, sitiyasyon politik, sosyal, ekonomik ke Ayiti ap fè fas, ensekirite ke ap fè fas, li deside ret nan peyi l pou l veye peyi l, li deside ret nan peyi l pou ke l kapab garanti yon repons rapid, yo menm etanke otorite, vizavi de nenpòt enprevi ki ta kapab fè fas, vizavi de nenpòt ensekirite ke Ayiti ap fè fas, si toutfwa ke sa ta kapab rive antre nan peyi pa yo, li menm li deside rete pou l veye peyi l, li pa pral nan okenn konferans nan Wayòm Ini ki gen avèk chanjman klimatik, li deside pa fè wonn pòk, rete chita pou ke l kapab gen kontwòl peyi l. Sa se pòtpawòl gouvènman an, Mesye Homero Figueroa ki te bay laprès kominike sa a. Èske nou konnen koze? Chak jou k ap pase, sitiyasyon Ayiti ap fè plis pale anpil alechèl entènasyonal. Mondyalman, y ap pale de Ayiti nan yon fason negativ. Kidonk, se ensekirite, se kidnaping, se pa gen gaz, se pa gen estabilite, se Ayisyen k ap kite Ayiti pou antre de fason ilegal nan lòt peyi. Se yon sitiyasyon ki vrèman konplike ke li ye. E gade dènye desizyon ke prezidan Sendomeng lan, Mesye Luis Abinader pran. Se pa yon desizyon ke l pran an favè Ayiti, kwake yo toujou ap mande alechèl entènasyonal pou voye je sou Ayiti, pou ede Ayiti, paske Sendomeng p ap kapab ede Ayiti, e Sendomeng p ap kapab chaje Ayiti met sou do yo. Desizyon sa a ke prezidan Sendomeng lan, Mesye Luis Abinader pran, se an favè peyi l. Ann pran egzanp ansanm avè w. Ann di Ti Jak a Ti Pyè, yo se de vwazen, yo abite nan menm katye. Men lakay Ti Pyè toujou gen batay. Lakay Ti Pyè, yo pa janm ka antann yo. Lakay Ti Pyè, se toujou chire pit, se toujou batay, se toujou goumen youn ak lòt. Lakay Ti Pyè, pa janm gen yon antant vrèman. E rive yon moman, yo envite Ti Jak ki se vwazen Ti Pyè, nan yon fèt k ap fèt nan zòn nan. Nan yon fèt k ap fèt, e Ti Jak pran desizyon li menm li di li pa pral nan okenn fèt. Li pa pral nan okenn fèt paske li se gason kay la. E si toutfwa ke l ta al nan yon fèt, e jan sitiyasyon lakay Ti Pyè a ap fè fas la, jan sitiyasyon lakay Ti Pyè a ap deteryore chak jou k ap pase a, e si Ti Pyè ta anvayi lakay li? E si Ti Pyè ta voye wòch yo kraze kay pa l? Li di ke l ap ret la pou l veye lakay pa l. Ti Jak pa deside al nan fèt. Se sa ke prezidan Sendomeng lan fè. Li di ke sekirite nasyonal peyi pa l la pi enpòtan ke tout bagay. Li p ap fè yon wonn pòt. Li p ap fè yon wonn pòt. E piske l se chèf jeneral peyi an, li deside rete la. Nou se yon wont a lechèl entènasyonal. E youn nan bagay ki pi terib, se ke n ap poze tèt nou kesyon, èske gen yon gouvèneman aktyèl oubyen èske pa gen gouvènman? Èske gen yon moun k ap dirije peyi an, èske pa gen moun k ap dirije peyi an? Bagay yo konplike. Bagay yo vrèman konplike. Bagay yo konplike nan yon pwen ki vin fè ke menm nou menm ki se imigran ki p ap viv Ayiti, enpak la rive sou nou. Lè a echèl entènasyonal yo wè ke nou pa gen peyi, nou pa gen dirijan, nou pa gen gouvènman, nou pa gen moun k ap panse pou nou, yo pran nou, yo fè sa ke yo vle ansanm avèk nou. Nan tout sans. Pandan ke n ap felisite anbasad Ayiti an, sa gen kèlke jou de sela depi jan ke w wè imigrasyon ap maltrete konpatriyòt ayisyen yo, jan ke w wè imigrasyon ap pase imigran ayisyen yo anba pye, yo te fè yon nòt sòti pou ke yo revandike sa. Yo te fè yon nòt sòti pou ke yo te jije sa. Ann espere ke gon chanjman ki pote. Ann espere ke gon amelyorasyon ki pote. Antouka, se tout enfòmasyon ke m te pot pou ou pou jodi, vandredi 28 òktòb la. Se te Ricky Haiti, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Pa bliye, si toutfwa ke w bezwen mete viza sou paspò w oswa renouvle viza w, ekri nou sou 809 216 57 17, n ap ede w jere sa. Randevou trè pwochènman pou lòt videyo. Ale, pran anpil prekosyon. A la pwochèn. Babay.